Hola, hola a todos, espero que ustedes estén bien. Salut tout moun, m espere nou anfòm. Bienvenido de nuevo al canal y a este curso que es Langmak Method. Byenvini ankò sou chanèl la e nan kou sa ki se Langmak Method, kote n ap kontinye aprann espanyòl nou ak bon jan metòd, ok? Hoy vamos a hablar de las palabras interrogativas en español. Jodi a nou pral pale de mo entèwogatif yo an espanyòl, sètadi mo itilize pou poze kesyon, ok? Donk, n ap pran yon ansanm nan yo, kòman w kapab poze kesyon avèk yo, reponn, ok? Epi nan pwochèn videyo a, w ap wè lòt yo ankò, ok? An pasan, si w nouvo sou chanèl la, pa ezite abòne, sa ap fè nou plezi. Like videyo a, e pa ezite ede nou pataje lè w fin gade l, ok? Entonces, muchísimas gracias. Donk, mèsi anpil. Vamos a comenzar. N ap kòmanse. Palabras interrogativas, ok? Mo entèwogatif, sètadi mo nou itilize pou nou poze kesyon. Aquí tenemos dónde. Premye mo nou genyen an se dónde, ok? E kòm egzanp nou gen ¿Dónde estás ahora? Moun nan ta reponn, Estoy en casa. Ok, dónde vle di ki kote. Si w ta vle mande moun nan ki kote li ye, dónde a li menm se lè w vle mande yon moun ki kote li ye, nan ki pozisyon li ye aktyèlman. Ok, m rele w nan telefòn epi m ta di ki kote ou ye la, ok, m ka di, ¿Dónde estás ahora? Ok, oubyen m ta vle mande ki kote tèl bagay ye, ok, ki kote bagay la pozisyone l, ok, lè sa m ap itilize dónde, ok, ¿Dónde estás ahora? Ki kote ou ye kounye a? Estoy en casa, mwen lakay, ok, mwen legliz, estoy en la iglesia, ok, ainsi de suite, voilà. A dónde? A dónde vle di ki kote tou, ok? E kòm egzanp nou gen ¿A dónde vas? Ki kote ou prale? N ap itilize a dónde, se lè ou ta rankontre yon moun, ok? Ou rankontre ak moun nan epi moun nan an mouvman, ou wè l prale yon kote, ou ta vle mande l ki kote li prale egzakteman, ok? Ki direksyon l ap pran la, ok? Oubyen tou m ta rele w nan telefòn e ou di m ou nan lari, e m ka di w ki kote ou prale la, ok? Ki kote ou prale, lè sa m ap itilize a dónde. A dónde se pou mande moun nan ki direksyon l ap pran, ki kote li prale, ok? E dónde a se pou mande moun nan ki kote li pozisyone l aktyèlman, ki kote li ye aktyèlman, ok? Donk, evite konfonn yo. La m espere se klè pou nou, ok? A dónde vas? Ki kote ou prale? Ok? A dónde vas? Ki kote ou prale? Ok? Voy a casa, mwen pral lakay, ok? Si moun nan pral nan travay, li ka di voy al trabajo. M espere nou wè. Voy al trabajo, ok? E m ap eseye aranje m yon fason pou nou wè tout bagay, ok? M pral nan travay, ok? Vwala. De dónde a li menm se pou mande moun nan ki kote li soti, ok? Pa egzanp, ¿de dónde eres? Ok? Ki kote w soti? Moun ki kote w ye? Ok? Pa egzanp, m ta rankontre w nan yon lòt peyi, epi m ta vle mande nan ki peyi w soti, moun ki kote w ye, e m ka di, ¿de dónde eres? Ok? Moun ki kote w ye, ki kote w soti, ok? Konsa tou, si w ta rankontre moun nan mouvman, ou wè moun nan pral ap soti yon kote, ou ka vle mande l ki kote l ap soti la, ou ka di, ¿de dónde vienes? Lè sa w ap ranplase eres la pa vienes, ok? Ban m ekri l la pou nou. ¿De dónde vienes? Ok, k ap soti nan vèb venir, ok, ki vle di venir, ok, vini an kreyòl, vwala. E ¿de dónde vienes? Ki kote ou sot la, ok? E ¿de dónde eres? Moun ki kote ou ye, ki kote ou soti? Soy de Haití, mwen soti an Ayiti, donk m se moun an Ayiti. ¿De dónde vienes? Ki kote w ap sot la? M ka di, vengo de la escuela, ok, m ap soti lekòl, ok, m ap soti nan travay, vengo del trabajo, ok, vwala. E answit nou gen cómo, donk evite konfonn 3 sa yo, dónde se pou mande moun nan nan ki pozisyon li ye la oubyen ki pozisyon tèl bagay ye, ok. A dónde pou mande moun nan ki kote li prale, ok, moun nan bon ki direksyon l ap pran la. Epi de dónde, ki kote moun nan soti, ok, vwala. Cómo vle di kòman, ok, pa egzanp mwen di ¿cómo estás? Kòman ou ye? ¿Cómo estás? Kòman ou ye? Ok, estoy bien, mwen byen, estoy mal, mwen pa byen, ok, vwala. Donk ou ka mete mal si w pa byen la. Estoy mal, ok, vwala. Answit nou gen cuándo. Cuándo vle di kilè, ok. Pa egzanp m ta di, ¿cuándo naciste? Kilè ou fèt, ok? Kilè ou fèt? ¿Cuándo naciste? Moun nan ka di, nací en 1998. Ok, mwen fèt an 1998. Donk nou te aprann konte jiska 100 deja. N ap gen pou nou kontinye, ok? Vwala, pou alèz, pou ka di 1998 san pwoblèm, ok? 1998, ok? Vwala. E ¿cuándo naciste? Kilè ou fèt? Mwen fèt an, nací en 1998. Mwen fèt an 1998, ok? Qué. Kounye a qué, qué li menm li vle di kisa. Li kapab tradui pa kisa, ok? Donk ou ka ekri tradiksyon nan kaye w. Mwen m pa ekri yo sou tablo ankò. Se eksplike w konprann. Epi si w gen kesyon, ou ka toujou poze nan kòmantè ankò, n ap reponn ak plezi, ok? Qué, se kisa. Pa egzanp, m ta di moun nan, ¿qué quieres? Kisa w vle? Ok, ¿qué quieres? Kisa w vle? Ok? E, ¿qué estudias? Kisa w ap etidye? ¿Qué dices? Kisa w di? Ok? E moun nan ka reponn, nada, nada, ki vle di anyen, nada. Ok? Answit, nou vin gen yon lòt fraz la ankò, ¿Qué es la capital de Haití? E qué avèk cuál yo vle di menm bagay. Tou de kapab tradui pa kisa. Nou pral wè diferans ki gen antre yo. Pa egzanp, la moun nan ta di w, ¿Qué es la capital de Haití? Ok? E kounye a, ou ka wè l nan sans, ki kapital Ayiti? Non. Nan ka sa la, qué, depi vèb ser vini aprè qué, vèb ser ki vle di être, ok, la se vèb ser ki konjige, twazyèm pèsòn du singulier, présent de l'indicatif, ok, soy, eres, es, ok, vwala. Depi vèb ser vini aprè qué, ebyen, nòmalman, sans li vin gen la, se definisyon. Yon definisyon mande kèlkonk oubyen eksplikasyon sou yon bagay. Pa egzanp, m ta di, ¿Qué es la capital de Haití? La, ou mande moun nan pou l eksplike w kisa kapital Ayiti a ye. Ok, pou swa l ta, vwala, pou l eksplike w. Oubyen nan sans, m ta di, ¿Qué es Haití? ¿Qué es Haití? Ok, donk, moun nan ap di w men kisa Ayiti ye egzakteman. Ok, donk, l ale nan sans definisyon e eksplikasyon. Depi yon moun ta poze yon kesyon avèk qué, epi se vèb ser, ok, ki ta vini dirèkteman aprè l. Se nan sans definisyon la l ale. Donk, fraz sa w p ap fasil jwenn yon moun ki di w ¿Qué es la capital de Haití? Ok, tankou nan sans pou moun nan pral eksplike w kisa kapital Ayiti a ye, ba, ok. Donk, nan kad sa w pral wè, kesyon an se avèk cuál w ap poze l, de preferans ou ta vle mande moun nan, ki kapital Ayiti pou l di w, men ki kapital Ayiti. Kapital Ayiti se Pòtoprens. Lè sa, kesyon an se avèk cuál y ap poze l, ok. Qué, depi w wè vèb ser vini aprè l, mwen di w se nan sans definisyon, eksplikasyon l ale. Pa egzanp, m ta di, ¿qué es, bon, nenpòt bagay ou ta vle pran, ok? ¿Qué es este libro? ¿Qué es este libro? Ok? Kisa liv sa ye? Kounye a moun nan ap di w, men kisa liv sa ye. Donk, se yon liv yo itilize pou l fè tèl bagay, etsetera. Ok? Se nan sans definisyon. Jis kenbe sa pou mwen, ok? E kounye a nou gen Cuál. Cuál ki vle di kisa tou, ok. Pliryèl li se cuáles. Pou qué, li menm pa gen fòm pliryèl, se toujou qué. Men cuál li menm, e si se yon non pliryèl k ap itilize avè l, lè sa n ap di cuáles. Ou pral wè nan egzanp yo. Ok, pa egzanp, la nou di, ¿cuál quieres? Ok, pa bliye m di w cuál vle di kisa tou. ¿Cuál quieres? Kisa ou vle? Ok, ¿cuál quieres? Kisa ou vle? Donk, cuál la li menm li plis ale nan yon sans chwa. Pa egzanp, gen plizyè bagay m ta vle di w kisa ou vle nan sa yo. Ok, kisa ou vle nan sa yo. M ka di cuál quieres. Men lè m di qué quieres, se nan yon sans jeneral. Kisa w vle? Ok? Pa egzanp, yon moun ap rele w, ou ta di kisa w vle? Ok, donk ou pa, se pa yon ansanm bagay ou wè, ou mande moun nan kisa l vle nan yo. Ou jis di moun nan kisa w vle. Kisa w di? Kisa w ap etidye? Ok, men lè gen yon ansanm chwa ki parèt, yon ansanm posibilite de chwa ki parèt, ou ka di moun nan, ¿cuál quieres? Ok, kisa ou vle nan sa yo? ¿Cuál necesitas? Kisa ou bezwen nan sa yo? Ok, donk se yon ansanm posibilite de chwa ki parèt, epi w ap mande moun nan kisa li vle nan sa yo. Men qué a li menm, jis di kisa ou vle. Ok, nan yon sans jeneral. Bon, kisa ou vle? Ok, m pa vle anyen, vwala, m jis vle w. Oubyen m pa konnen. Donk, se nan yon sans jeneral, kisa w vle? Lè w di moun nan kisa w vle. Men, si se yon ansanm bagay ki disponib, m ta vle mande w kisa w vle nan sa yo. Donk, m ap itilize cuál. ¿Cuál quieres? Ok, donk, m espere w kòmanse sezi ide a diferans lan. ¿Cuál es la capital de Haití? ¿Cuál es la capital de Haití? Ki kapital Ayiti? Donk, la kesyon an, kesyon nòmal la, se avèk cuál l ap poze pou moun nan di w men ki kapital Ayiti. ¿Cuál es la capital de Haití? Lè sa a ou gen vèb ser, depi vèb ser vini aprè l. Aprè cuál la, nòmalman, la pou moun nan di w, men sa w mande an swa, men kisa li ye. Ok, pa egzanp, ¿cuál es la capital de Haití? Moun nan ka reponn, Puerto Príncipe. Ok, kapital Ayiti se Pòtoprens. Ok, vwala. E answit nou gen, ¿cuál es tu nombre? Ki non w, kòman w rele, ¿cuál es tu nombre? Ok, lè sa m p ap di ¿qué es tu nombre? Si m ta di moun nan ¿qué es tu nombre? Se nan yon sans pou moun nan di w, men kisa non m ye. Non m se tèl ou tèl bagay, vwala moun nan ap eksplike w oubyen l ap ba w definisyon kèlkonk. Non, lè sa m ap di, ¿cuál es tu nombre? Ki non w? Ok, pami tout non ki gen nan mond lan, ki non yo ba ou menm? Ok, vwala. E ¿cuál es tu nombre? Kòman w rele? Moun nan ka reponn, mi nombre es, ok. Donk, nou te wè yon ti fraz parèy deja. Moun nan ta vle, pa egzanp, ou ta gen yon ansanm gason ki ansanm, moun nan ta vle, fi a ta vle di w, e kiyès ki mennaj ou nan yo la? Li ka di w, ¿cuál es tu novio? Kiyès ki mennaj ou nan yo la? ¿Cuál es tu novio? Si se yon gason k ap mande, si se yon gason k ap mande yon lòt gason kiyès ki mennaj li, ebyen l ap di, ¿Cuál es tu novia? Novia se mennaj fi, si se yon fi, si se yon gason, ebyen n ap di novio. Ok, vwala. E men m pa di ¿qué es tu novio? Si m di ¿qué es tu novio? Lè sa m pral tonbe eksplike w, e mennaj mwen se yon moun ki tèl ou tèl bagay, tèl bagay, lè sa m ap eksplike w oubyen m ap ba w de detay e sou li, m ap dekri l ba w. Non, si m ap jis di w kiyès ki mennaj ou an, m ap di ¿Cuál es tu novio? Ok, vwala. ¿Cuáles? Isi nou gen cuáles la, yon sèl mo. Ok, sa se pliryèl la. Ok, la se te vèb ser ki vini apre l, la se pliryèl la, ok. ¿Cuáles son? Lè sa vèb ser vin pran fòm son, si nou itilize cuáles. Epi ou wè la ou gen yon non o pliryèl. ¿Cuáles son tus libros? Ki sa nan yo ki liv ou a? Ok, gen yon ansanm liv la, m ta vle di, ki sa nan yo ki liv ou a? M ka di, ¿Cuáles son tus libros favoritos? Ok, te gen favoritos apre l. Ki sa nan yo ki liv prefere w? Ok, donk se plizyè bagay, plizyè liv. Lè sa nou gen cuáles, epi vèb la w ap genyen l o pliryèl tou, twazyèm pèsòn di pliryèl isi la. Ok, ¿cuáles tus libros favoritos? Ok, ki liv prefere w? Ok, vwala. Ki sa nan yo ki liv prefere w? Epi anfen nou gen de qué, de qué, ki vle di, de kisa, ok, oubyen kapab ale nan sans tou ak kisa. Pa egzanp, mwen di ¿de qué hablas? De kisa w ap pale? ¿De qué hablas? De kisa w ap pale? Ok, ¿de qué material es la silla? Ok, e ak ki materyèl, ak kisa yo fè chèz la? Ok, ¿de qué material es la silla? Ok, ak kisa yo fè chèz la kèlkonk. Silla vle di chèz, ok. Vwala, donk, si w gen kesyon, pa ezite poze nan kòmantè, n ap reponn ak plezi, paske m vle w konprann, w alèz, ok, epi, e pa ezite al gade lòt videyo a, dezyèm videyo w ap gen sou sa la, e pou w fin wè lòt mo entèwogatif yo, poze kesyon avèk yo san pwoblèm, ok. Donk, se te videyo n pou jodi a, nou te kontan pote l pou ou. Pa ezite ede n pataje pou ede travay la kontinye vanse, ok. Muchísimas gracias, nos vemos en el próximo video. Adiós.